Bonswa tout fanatik Goa Production. M ap salye nou tout an jeneral nèt. Nan lemond antye nèt. M ap salye nou. Pa bliye abòne avèk chanèl Goa Production Haïti a. Nou pral jwenn yon ti feyton la ki se pi piti pi rèd. N ap jwenn toujou wi. Sa vrèman bèl. N ap vrèman renmen l epi n ap renmen l, n ap tèlman renmen l, n ap damou l. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube Goa Production an pou n pa rate tout bèl feyton, tout bèl pwojè Goa Production genyen an. Pa bliye pi piti pi rèd la, alon pi piti pral fè Wawens pase mizè ki se menm menm ki frè l, pral fè m pase mizè, m ap kase tèt li, blese l, li p ap janm ka poze l. Epi jan l ap resi poze la, se nan fen epizòd la. Ebyen ann swiv avè m. Ou pa t konnen si m t ap ba w travay, se travay pi mal la m t ap ba w. Sa w mete nan bouch ou la? Kiyès k ap pale bullshit la? Nèg. Yon sourit? Yon chat? Hein? Yon moun ki pase la? Hein gwo nèg la? Travay wi, m ap sot travay. Sa menm? An, travay w ap sot travay epi w abiye bèl konsa menm? Ki jan de travay menm? Ou gon kòk pou boule l. Sa frekan wi, mande misye 50 50 kanadyen pèso. Nan bay pèso avèk moun. Dominiken se nasyon mwen vin rache mwen menm sa pa de pèso menn. Sa frekan papa menn. Wè pwochèn fwa baz, pa bouto. Respect misye yon pwochèn fwa menn. Se frèm tou asiste bat bann non. Wè jan m chòv lan la men ou pa fanm ki chòv la. Abòne avèk chanèl la poun pa rate tout dènye epizòd yo. Sa misye banm la? Misye banm bon ti komik. Gad de tenten mesye. Saw gen la w sezi a? Kot gwo wòch m te met sou tèt ou a? Misye pa bay moun Oh, sak gen la pa m te dwa ap mande l kot gwo wòch ou te mete sou tèt li a. Ki fè Chawa pa respekte m, li pran m pou bòs pye l, li pèmèt li di la m ap pale bullshit. Wè si m pa sot la m ap kase tèt li la tande. Chawa, sa w te gen avèk Wawens la menm? Poutèt m mande l kòb pou m manje, li nève, li peze kou m, li baleye m, li leve m, li frape m atè. An nou papa. Nan lari jodi la menn. M travay kòb nan men spò m ap tande menn. Shit man. Kaka menn. A ou dwòl nan menm la wi menn. Shit. Ki motherfucker m te ka ki nan plas la pou m brase menn. Fuck man. Shit man. Yo, sa gen frè mwen, ou vin deranje m la menm bagay sa w ap peye spò m la menm. Bon monchè, ou konnen, ou bay moun de yo, sa pa fè sans non men. Yon jèn gason tankou mwen pou ap chita bò lari. Ki kaka w fout di m la menm? Lè kòm sa yo men nan salon la kòm si menm chita bò lari m ba sa pa fè nan kisa menm? Wè, yon jèn gason tankou w, pa travay menm. E travay nèg peyi a ye. Ou wè m gen foli travay menn? Travay mye. Lè moun wè w bò lari, moun ap ri pou nenpòt Yo nan moun moun wè yo papa menm. M chita bò la m ap pran si van m bagay sa m ap on nèg ban m 100 goud malèz, ou ban m 50 goud malèz. Nan m bay la bay travay menn. Bay la leve bout fè, leve bout bagay pou nèg. Wè on nèg ba w 100 goud, si nèg la te mande kijan pou l te fè, li t ap plis nan sans. Oh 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 Pa gen moun fou nan zòn sa toujou? Oh oh Hey Nèg la ap mande, li pa menm konn kijan pou l mande moun menm. Oh oh Nèg la e mande l ap mande, li pa konn kijan pou l mande moun. Mesye, peyi sa moun an gran nan bagay moun vre, kijan pou l mande moun. Ou pa wè m fimen kounya? Kòman m fimen? M wè w pale m bro. Non monchè, m pa fimen monchè. Ou kwè talè a m kanpe anba a, gon nèg sal ki vin dèyè ban m presyon. Sa w fè misye? Oh, depi l pa di yon moun kanpe, l pa ka kanpe. Sa w fè misye? W ap mete de je nan tèt misye? Non monchè, m pa kraze tèt misye. E mwen k ap di w, kite m di w monchè. E ou poko fin pale? E kwè, pandan m ap pale avèk misye, misye pran de wòch pou l kase tèt mwen menn. Si m pa kouri vin repoze la menn, misye kase tèt mwen wi menn. Epi l ap pale konsa, l fin manke tire epi l ap pale konsa. Sa l ba ou depi maten? Sèl baton l ban mwen depi maten an. Ebyen men kòb. Men al achte bagay ou manje rapid. Epi l ap di l ou pa respekte l. Chawa avèk Warens pa janm pa nan kont. Epi l ap di l pa respekte l. Tèlman renmen manje rès li fò m pale l wi pou l sispann manje rès Chawa mwen menm. Leve chak maten mwen travay, yo banm sou baz, mwen menm banm sou pale avèw frè. Mwen antre a minwi, mwen antre a 2 zè di maten, 3 zè di maten, m dòmi m leve a 10 zè, 11 zè, m pase mwa leke nan lari an. Apre sa bagay sa, vè 4, 5 è m pran yon spaghetti. Vè 8, 9 è di sa m pran yon ti akasan, m pran yon pate, epi tou m poze plat frè. Epi tou m chaje ti fanm k ap tonbe sou mwen, m ap. Lavi a pa sa pa fanm, tout sa e vanite men, lajan, sa men, e pa prete men, ou ka mouri men, de se wè ou ka anpil la, de se moun mouri. Non fou men, ou genlè fou men. M two bat men, ou fou men. Èske m zanmi w? Non pa zanmi m. Ou ap pale w banm pou ki konsèy w ban mwen, konseye w men. Ou pa t ka konseye Jovenel Moïse men, ou pa t ap kite l mouri men. Si m te konseye vre, misye te ka, jounen jodi a kote l te ka pa la men, si m t ap pran konsèy mwen men. Paske mwen m pa di kòmsi m wo nivo ke tout moun. Men, m wè mantalite peyi a. L ap di peyi a pa konn anyen. Se pa konsa, peyi a pa konsa menm. Wè, imajine w, ou se nan chak jou w la, w ap tann yon nèg ba w 5 dola, 10 dola. Sa pa fè sans non, wè si tal travay, ou t ap pi bon ba. E vre menn, se konsa talè a Chawa sot fè yon derespektan la, m ap pale a misye, misye pèmèt di m ap pale bullshit. Ah, m pa kache di w. M bat misye. M mete yon gwo bwa, m mete l ajenou, m mete yon gwo tonton wòch sou tèt li. Wòch menm sou mwen m pa ka voye wòch la, m konfre l. Oh oh. E vre menn. Chawa sa, li resi jwenn. Tan l bat kò l twòp. E m wè l gen fanm. Kisa? Chawa gen fanm? E sa fè l pa respekte m nan? Misye gentan gen fanm. Men men mwen di sa. Depi yon timoun nan fanm bonè, li pap respekte moun. Bonè, misye pa respekte m. Misye pa respekte m menm nan kay la non. Wè la, m pral lòt bò a pou li la. M ap plen figi l anba kout dlo. M pral montre misye kiyès ki pi gran. Men sa li fè mèt prensip. Chet! E konnen Wawens pa konnen jan nèg la t ap tire wòch dèyè m wi mesye. Nèg la tire wòch dèyè m, w ta di se lè l ap tire wòch dèyè mango andeyò wi mesye. Hey! M wè ti Rouzin ban mwen kòb, m pa wè sa pou m fè avè l e m p ap bay li. Gen madanm pou m okipe, m p ap bay rès monnen an. M gen madanm pou m okipe, m ap kenbe kòb mwen nan mouda m monchè. M pa pral achte anyen, m ap tou moute anlè a la pou m wè si m wè madanm mwen pou m ba l kòb la. Jwenn li m ap ba l. Kote m jwenn li m ap ba l. Sa ban m pwoblèm. Sou piti. Se pa Wawis. Ala ka kache la, wa si misye. Yon nèg ki tèlman chat, li vòlè, li pa respekte moun. Men la ou frèt lan men la. Genlè mwen l pral bat. Bon, m kache dèyè a. Wè, men, m jwenn li w ap wè. Gwo kout baton nan tèt li, gwo kout pwen. Ase Rosine li menm pran misye pou lò. Sere misye, misye pa ka fè yon maledve avè m ap pale bullshit. Epi ti Rosine pa menm bat li menm. M ap montre l yon bagay. Bagay sa genlè pa wè nan je. Bon, al pot kòb la bay madanm mwen tande papa. M pa konnen m, ou pote bous, m ap tande ti pòm, pandan m pa gon goud nan men, poukisa ou pa di men on 100 goud te pote pou mwen? W ap vin pale m bagay travay, travay, èske m di w m pa travayè menn? M pa ouvriye, m pa nan anyen avèk nèg baz. Chita poze baz, gade, ban m pale avè w baz. Poze bwè gwòg mwen, fimen, manje, se pa avèk fanm, men sa m jere mwen. Pa bay travay, bay fè makak. Mwen travay, vin leve a 6 è di maten pa travay. Dòmi tande papa, ou wè m se pa nèg ki ka leve a 6 è di maten al travay menm. Sa pa di w, wè mwen jodi a, se wè kounye a la, m ka santre. Lè sa travay mwen, m ka santre, m ka amize a fanm. Men m pa kanpe mwen menm, m pa kanpe. E wè sa genlè sou moun dwè m ap mache. Depi aprè m bare Chawa, fò m al gade sa l genyen. Fò m al lakay li a pou m wè si se pa malad li malad. Chawa sa m ap kale tèt. Li timoun li bezwen renmen ak granmoun. Ban m al lakay li a. La, sa ka bon w pa konprann, men mwen menm, m se yon piti devan w. M ap toujou konnen ou piti, ou se gwo nèg deja. Men sèl konsèy m ka ba ou baz, al travay. Travay la meyè solisyon pou tout nèt. Yo, ban m ba w konsèy baz. Chache manman w, papa w, frè w, sè w, kouzin, matant, tonton w, tout ras ou, gran grann ou, desann al ba w travay, pa pale avè m mwen menm. Pa janm oze di m bagay sa ankò. Pa fè m frape men nan figi w piti menn. Tande. Frape men nan figi misye vre se pa poutèt anyen menn. Nan fout tou lè lap vin pale de travay men. Makandal, nèg mawon. Wè m ap trase egzanp nan zòn sa ye. E depi piti pèd la nan mouda nou menm m ap kase kou nou grenn pa grenn nan zòn w ap fout wè. Se yon nèg frekan mesye menn. Misye pran yon gwo wòch li met sou tèt mwen. Madanm mwen t ap parèt. Li wè wòch sou tèt mwen, li wè m ajenou. Bon Chawa, sa kap fèt la man? Ou konnen m poze m ap boule kòb. Bon m poze w yon kesyon man. Pitit pwent Dubai ou ye menn? Ak lavi sa menn, ou gon kòb pou boule l menn? Lè m di w pou m boule a, e pa dife pou m met sou li non. An m konprann bro. Depi avè m pa wè madanm mwen non. Woy tande yon pawòl mesye. Ou gen madanm tou? M resi sezi konsa. Sa Aldo genyen menm? M pa konn sa Aldo genyen non paske li pa konn fè yon jou pou l pa wè avè m. Yo! Pandan w ap pale la, se pa fanm nan menn? Abòne avèk chanèl la pou n pa rate tout dènye epizòd yo.